Mwen madanm, mwen ba maladi sa, mwen pa ka soti. Se tout, tout moun se rete anndan kay yo. Mwen ben ni sou pa pran lari. Mwen sa kòman dezòd yo ye menm. Ah, y ap fè pale. Mwen èske ou pa renmen m fini? Tèlman timoun yo fè m pale. Bon men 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 gwosè. Mwen menm frè m pa fè m pale. M te pa fè m fè kòmsi m pa wè yo. Gad wè sot te gen pitit ann kite sa. Dezòd yo. Madanm. E pa ti adorasyon non. Menm si l pa dire anpil tan, menm si se lakay nou fè li, men bon. Oh wi se bon. Pa gen kote wè Bondye pa timoun yo fè m pa tèlman jwi adorasyon paske timoun sa yo tèlman fè m pale pale oh. Ou konnen timoun se konsa madanm. Nou te konsa tou nou te pase ladann. Oblije. Ou pa yon dam ki te antre nan sèvis la piti. Wi sa bèl wi. Moun kap frape madanm. Ki? Pase. Dyak la. Antre antre dyak. Pase. Mwen pa t wè dyak la jodi a non nan sèvis la. Ou konnen moun pa ka soti pitit. Bonswa. Bonswa dyak, kòman w ye menm? Nou trè byen ak Jezi. Mwen chita wi. Nou chita tout. Kòman tout moun nèt ye menm? Tout moun trè byen ak Jezi. Timoun yo, tout moun byen? Tout moun trè byen. Chaje. Kòm jodi a, m prese anpil. Se sa m wè la, m wè bouke. M wè bouke wi. Bouke wi. Bouke. M wè tout kote pou swe. Paske byen lontan m ap panse ansanm ak ou madanm Pas. Epi nou pote gade linèt sa w pote nan ki koulè. Ah, ou pa bezwen di. On chay, on chay ye tou wi. On chay ye tou. Ou pa te ka pa swe non. Ou se on chay ye. Epi ou konnen byen lontan m ap panse ansanm ak ou anpil. Kòm jodi a se fèt demen. Fèt demen. Fèt demen. Predikatè. Fèt demen. Demen. Ok, fèt demen. Kòm m ap panse ansanm ak ou anpil, m di jis fò m fè yon sipriz. M ap prese. Maten an menm, m pa menm tan rete pou m fè anpil tan lakay mwen. M fè yon senp ti priye. M kouri rapid pou m achte yon flè pou m fè w kado. Jan w di m nan. Wi. Hehe, m pa tande non. M achte flè a pou m fè w kado. Jis kòm byen lontan m ap travay ansanm ak li. Wi, se fèt demen, se m pa kwè sa ap pran. Fèt demen. Fèt demen? Fèt demen, ok. Fèt demen. Kòm m pa kwè pastè ap pran sa pou anyen tou. Kounye a epi jis m di ban m prese m vin la pou m fè w sipriz la. M pa ka di se yon kado non, depi se flè yon sipriz. Men pou m fè w sipriz la, fò m ta kanpe m ba w l. Paske m pa ka chita. M pa konnen non, dyak la. Ou gen sipriz pou ban mwen, w ap di m. Bon, kòm jodi a, se fèt demen. Ah dyak la. Ou genlè pa konn pa zanmi. Dyak. Pastè. Kòman nou ye la? Bon, nou la nou trè byen ak Jezi. Ou genlè ap fè se peche w la paske mwen wè w met ajenou. Mezanmi pastè. Ou konn byen lontan nou pale nan telefòn byen se vre. Mwen byen pas. Bondye beni w. Byen lontan, m ap pale nan telefòn ansanm ak nou, nou pa wè m, a kesyon de nou wè kòman. Alò w pote yon sipriz pou nou. Bon, si, e pa pou nou, pou madanm ou. M fè yon sipriz, m achte yon flè m pote pou li. M fè l kado. Bèl bagay. M fè kado flè a. Men kòm mwen te gentan. Alò, e san koupe pawòl ou, eskize m tou, e Kòm m konnen ke ou gen madanm, kòm jodi a m konn se fèt demen, e m konnen ou gen madanm, m kwè ke se pou madanm ou ou ta achte flè a pou ou kapab fè madanm ou kado. M pa kwè ke obligasyon se madanm mwen pou ta achte yon flè pou fèt demen pou te fè l kado. Vwala. Mande frè a si l vle. Sè a nou pa bezwen zen non. Se pa zen non frè m. Se pa zen. Alò, kòm m konnen ke ou gen madanm e lakay ou, m pa konnen tou si w achte pou li tou. Alò, m pa konnen. Pastè, mwen pa vle pwoblèm. Byen lontan, m ap travay ansanm ak ou, ou gen legliz ou, ou mete m kòm predikatè, se paske ou fè m konfyans. M konnen sa. Sa n ap fè a la, li pa ka fè yon CD menm ki dire se yon kasèt. M deside m achte yon flè m fè madanm ou kado. Bon, m pa chè. Li gen kòb wi pastè. Bon, flè a pa, flè a pa, m pa wè rezon ke flè a oblije achte yon flè pou fè madanm mwen kado. Alò kòm jodi a m wè se yon pou la premyè fwa w fè l, alò Alò, kòm mwen gon lòt bagay ladan tou, m pa konnen. Alò, ou mèt, y ap oblije pran l jodi a, m pa kwè ke apre de jodi a, m pa kwè sa ka fè yon, ou ka pote yon flè apre de jodi a, m pa ta swete sa rive ankò. Bon, m pa kwè sa ap yon desepsyon pou mwen tou. Nenpòt lè m ka chwazi fè l kado nenpòt bagay pas m pa kwè sa ka gon pwoblèm, sa w di sè a? Non, sa pa Alò, rezon fè m pa fin pran sa. Alò, se bagay ou fon bagay la ki te ka menm rele, nou te ka menm ka rive menm nan leta menm, men kanbyen menm m wè se yon lòt bagay la, m wè gon lòt jès ki fèt, m oblije asèpte jès ki fèt la, alò n ap oblije kache fèy, kouvri sa, men kanbyen menm m pa kwè, m pa ta kwè yon lè ta rive konsa, ta rive yon lòt fwa ankò. M kontan wè w wi Jack la. Sè a, m kontan wè w anpil. Ok. Sèlman salye moun yo pou mwen wi. Wi, pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm, m panse ke apremidi a pa bliye reyinyon an. Non, pa gen pwoblèm non, pas. Ya, salye madanm nan pou mwen. M pa vle pou sa ale nan kesyon de komite. Non, nou pa nan komite. Bon, nou fini ansanm avèk sa. Pa gen pwoblèm, Jack la ale. Nou pa nan komite, pa gen pwoblèm. Komite a se nou li ye. Pastè vin chita, vin chita pastè. Mezanmi m sezi la, yon priyè m ta prale la mezanmi. Mezanmi. Kounye a la menm ou rete? Non, m oblije rete la, gon lòt jès ki fèt la. Lajan tout bagay kòm nou te manke bagay la, m pa konn sa pral pase avèk kòb la, ou wè. Lajan pa t anpil Flè a, cheri, lajan pa t anpil cheri. Ou ka jete flè a, alò kòm sèvitè a te gentan fè l, m pa t vle fè l kon devan. M jete flè a, men. Enben cheri si w jete l, w ap jete kòb la tou, kòm kòb la m gentan jete l. Non, kòb la sa son lòt bagay. Non pastè, ou konnen jodi a e fèt dèmen l deja pote l sa pa anyen. Jès li fè a m pa renmen lè l mete ajenou. Ah bon, sa vle di. Se pa mennaj li ye, li pa t dwe mete ajenou. Sa pa anyen pastè. Kòm nou di nou, sa pa pwoblèm. Ebyen, kòb la ou mèt tou ban m kòb la m mete l nan bous la. Non cheri, cheri kòb la m pa ka ba ou bebe. Kòb la wè. Men kòb la. Li pa t pou ou pastè. Cheri, men kontwole kòb la. M mèt kontwole kòb la. Ebyen, sa n ap fè ansanm avèk kòb la? N ap mete l, oh. E fi a konn sa l ap fè pastè. Madanm ou konn sa l ap fè. Bon. Ebyen, kòb la nan men nou, e se kòm se pati m t ap pati, se nan priyè m ta prale la, alò m pa ta swete sa refèt ankò. Non. Men ok, dakò cheri, ou mèt pale men. Men ok pastè. Ciao. An fè se la. Ah. Bonjou, sa depan de lè ou pral gade videyo a, non pa m se Cassandra. Non pa m se Dyak tèt anba. Non pa m se Sè Sara. Non pa m se Pastè jan l pase l pase. Nou vin envite w pou w vin gade yon bèl ti feyton ki gen bèl leson ladan l, non l se. Levanjil ipokrit. Tèt anba. Tèt anba. Pa bliye like paj la, abòne ak chanèl la, epi pataje pou nou, ban nou ti love la se sak pa nou. Se levanjil tèt anba.